Bonswa tout moun, sa depan lè w ap gade ti videyo sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti videyo. Avan m kòmanse m ap mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa e pa bliye like, comment, share. M ap di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou w fè sa. Ebyen jodi an kisa m pote pou ou se yon ti videyo de Blondedy Ferdinand kote nou pral pataje kèk ti detay ansanm. An palan, atis la apèn fè 100 K sou YouTube. Anpil moun fè konnen ke se wobo atis la achte. Èske atis tankou Blondedy Ferdinand nan bezwen achte wobo? Paske Blondedy Ferdinand se yon moun ki gen yon pakèt moun dèyè l, so m pa kwè atis lan bezwen achte wobo. Men anpil moun fè konnen ke se wobo atis lan achte. Menm sou Instagram nan, atis lan te fè 1 milyon moun, kòmsi moun k ap gade l. So, apre, tout moun te di se wobo, men annapre bagay la te vin desann ke anpil moun vin konfime vre ke se wobo atis lan achte. Kòman fè w te moute avèk 1 milyon moun epi li vin desann? Mezanmi, an palan tou, atis lan apèn achte yon chyen. Chyen atis lan achte a, se pa yon chyen ti kal kòb li ye. Se yon chyen ki vann yon pakèt kòb. Yo di Blondedy Ferdinand gen anpil kòb, genlè Blondedy Ferdinand fè anpil kòb. Men mezanmi, atis lan travay pou sa tou. Depi ti jèn atis lan ap nan biznis, ap fè fim, nan dis, nan dat, al jwe, ap patisipe nan yon pakèt bagay. So, m panse atis lan rive nan moman pou l pete plafon, pou li achte kèlkeswa sa l bezwen. Yes, chyen Blondedy Ferdinand achte a, se pa yon chyen ki vann yon ti kal kòb, se yon chyen ki vann yon pakèt kòb. Atis lan genlè gen bon kòb la nan men l vre. So, pou l antre nan yon mezon epi pou peye yon chyen tout kòb sa, so atis lan gen kòb nan men l. Anplis tou, non atis lan bay chyen an, se yon non ki vrèman gen yon pakèt rezon dèyè l. Paske atis lan se yon moun ki gen yon pakèt moun ki renmen l, se vre, men konsa tou li gen yon pakèt moun ki rayi l. Atis lan rele chyen an pou rezon sa, pou rezon ke moun rayi l. Se pou rezon sa atis lan rele chyen an Lamou. Se pa yon non kòmsi li jis bay chyen an konsa. Se yon non ki te la, kèlkeswa bèt li achte l ap rele l Lamou. Men, yon atis tankou Blondedy Ferdinand, ki moutre ke li renmen tout moun, kit ou sal, kit ou pòv, kit ou rich, èske nou panse vrèman vre Blondedy Ferdinand rayi moun vre? Èske moun l ap moutre sou entènèt la, moun ke li ye a, èske nou panse ke se fake? Oubyen èske gon rezon ki fè moun yo rayi l, oubyen li gen yon bagay antre li menm a moun yo lè konsa ki konn fè tout bagay sa yo? Ok? Èske gon rezon pou sa? An palan tou, atis lan te di, m ka li pou nou. Atis lan fè yon pòs kote li di konsa ke, tande, ban m di w byen, gen moun se pa ou l bezwen ni renmen, se jis zam ki nan men w lan li bezwen pou brake nan tèt on lòt moun pou li, paske li p ap fè li menm. L a montre ou enpòtan toutan w ap genyen tout batay li yo pou li. Jou w pa kapab ankò, jou w pa kab ankò, li pral chèche yon lòt moun pou l fè brake zam nan tèt pa w tou. Atansyon, sispann konfonn moun k ap itilize zam ou nan moman bezwen ki p ap pè tire w nan moman li pa bezwen. Ou tande sa m di w, moun k ap itilize zam ou, mwen pa menm ba w valè pou m ta di w moun k ap itilize w paske se pa ou l bezwen, men se sa w ka ofri a. Chwazi batay ou yo byen, se pa tout batay w ap jwenn rekonpans. So, pòs sa se pou Blondedy Ferdinand, an palan anpil moun ki konn ap itilize l, kou yo fin jwenn sa yo bezwen an, yo chèche yon lòt moun ki pou brake, ou konprann, ki pou brake sou li, pou tire l, tout bagay sa yo. Se de li l ap pale, paske nou konnen Blondedy Ferdinand se yon moun ki vrèman sibi anpil like sou entènèt la, ki gen yon pakèt wòch ki tire sou li. So, nou pa konn pou ki rezon. Èske atis sa toujou reyaji avèk lòt moun yo, pa dèyè telefòn oubyen fas a fas, men nou toujou wè atis lan plis sou bay moun lanmou, agoch adwat, kèlkeswa moun nan. Enben, poutèt sa li rele chyen an Lamou. So, mezanmi, kite yon ti kòmantè, di nou sa nou panse de atis Blondedy Ferdinand. Èske Blondedy Ferdinand se yon moun ki gen lanmou lakay li, ki fè li rele chyen an Lamou, oubyen se yon moun ki pa gen lanmou, oubyen li sou fake? Like, m pa kwè, paske m kwè atis lan vrèman renmen moun, so, moun yo genlè kapab gen kèk lòt ti pwoblèm avèk atis lan, oubyen li kapab fè moun yo kèk ti bagay. Enben, atis lan te remèsye moun yo ki te sipòte l la, paske li te fè 100 K sou YouTube. Waw, sa m ka di nou, mèsi bokou. So, li plis, li kapab di nou mèsi konsa, paske li kapab di nou plis, men Anfen, sa li di nou an vin vo on pakèt bagay. So, se sa fè li di sa. Epi pou chen an, li di konsa, timoun, mwen damou mon petit chou. Est tellement chou, il s'appelle l'amour. I am so in love, guys. My baby boo is so cute. His name is L'amour. Oh my God. Blondedy rele chyen an L'amour pou tout moun ki rayi l yo. Si nou pa t konnen, m fè nou konnen. Se pou rezon sa li rele chyen an L'amour. So, nou rayi l li menm, li gen lanmou lakay li. So, mezanmi, se ti detay sa m te pote pou nou. Se ti dyalòg sa m te vin fè nou wè yon ti klarifikasyon de li. De tout sa k ap pase yo, de chyen L'amour, de 100 000 K yo, m pa kwè li achte wobo paske YouTube pa yon kote ou kapab fè kèlkeswa sa w vle. So, lè fini tou Blondedy gen yon pakèt moun dèyè l, so m pa kwè li nan bezwen achte wobo. So, pa bliye like videyo a, comment, share, m ap di w bye bye, à la prochaine, bye bye.